Ritina! Wè jodi a, m ap pike! M ap pike! Lanmou fè m echwe, ak lanmou sèl m ap panse, lanmou fè m dejwe. E pa mal kay besti m ap pale de moun ke m renmen an. Nenpòt jan l ye, m pran yon tas kafe amè pou m bwè ak li ansanm ak Gina wi. M pap ka kite nèg sa ba li. Tonnè kraze m m ap touye Gina. Kèt mesye, depi lòt jou m ap fè yon seri de vye rèv, m pa konprann rèv sa yo ditou non. Antoulèka, m ap rele Ali pou m al mache kontre l. M sezi bagay sa. Alo? Ali? M anfòm gras a Dye ou menm? Kibò w ye la? Lakay ou? M ap mache kontre w paske mwen bezwen w pou m di w yon bagay. Ebyen pa gen pwoblèm non, m ap tann ou. Dakò. Bonswa. Bonswa. Kòman w ye? M anfòm e ou? M anfòm gras a Dye. Poukisa w konnen m te rele w lè la? Depi lotrejou m kouche lakay la, m pa ka dòmi, m ap fè yon seri de vye rèv. M pa konprann bagay sa yo ditou non. Sa k pase? Ah, m pa konnen. M tèlman sezi. Pinga e vye lwa nan bitasyon k ap ba w pwoblèm non. Vye lwa nan bitasyon. Mwen m pa fokis sou bagay sa yo, m pa nan bagay lwa. Sa k pase menm? M pa konnen, m wè talè an pandan m kouche, m wè gon yon moun ki parèt k ap pike m. M sote. M tèlman sezi. Pike w di? Wi, ak kouto l ap pike m, l ap fè m jès wi. E gwo dosye wi. Kisa w ap fè nan ka sa la ou menm? Fòk mwen soti pou m konn sa k pase. Enpòtan fò w fè sa wi, fò w chache konnen. Paske ou pa ka rete pou wè bagay ap pike w nan dòmi konsa. M tèlman pa ka konprann bagay sa yo, bagay yo dwòl nan men m. Epi m pa gen moun. Ale m konte sou ou paske se sèl ou menm ki zanmi m nan moman an fò m pi alèz. Konte sou mwen, m konte sou ou tou wi, m pa gen pwoblèm non. M prè pou m ede w. Depi se sa. M ap fè sa m ka fè. Dakò cheri a. Anben bebe m pa rete non. M ale n ap wè lòt fwa n ap pale. Dakò cheri. Dakò amou. Ok bye. Oh, pandan m chita la m pap fè anyen, ban m rele ti papi a. Alo? Bonswa. Kòman w ye? M pa konprann kiyès non, ou ka fè mwen kiyès silvouplè? Se Ismadine, fiti madanm ou. Humm ok, m wè kiyès sa tan. Di m nan apresa, kòman w ye, anfòm? Humm, a kiyès w ap pale la sè m? Gad yon tifi soumoun, m konn bwè bouch mwen nan koze w. Oh oh, pou m ap pale nan telefòn la vin mande m ak ki moun timoun ki avè m ye, pa fè m bagay konsa. Humm ok, m pa konn jodi m ap konn demen lòt fè m ale. Ebyen w ap konnen menm wi. Eskize m wi ti baby, se yon ti dam ki ret lakay la ki soti pou l gate afè m la, ki soumoun konsa wi. Yeah. Depi lè m fin kwaze w la ou te pale avè m yon fason pale avè m chak jou m leve m ap souri m gentan ap imajine m nan kay menm ti rèv m gentan ap fè bebe m tèlman renmen w m pa ka tann kilè pou m wè nou nan kay ansanm bebe. Ou kwè tout sa wap di yo se verite? Bondye potko ban mwen paske se ou menm ki moun pa m nan e se pou ou m fèt. Ok baby e sak fè ou wè nou toulede selibatè? Wi baby. Kilè nap ka kwaze la? An, lè m vle. Se pou sa mwen m toujou prè paske depi se pou ou m prè a tou pou m fè tout bagay pou ou paske m tèlman renmen w e m konnen w renmen m tou. E mwen k ap madanm ou. M renmen w anpil bebe. M sitèlman renmen w, se yon bagay. M ap dòmi, m ap fè rèv avè w. E Bondye gentan vin di m tou, m te di w sa deja. Se ou menm ki moun pa m nan e se mwen ki moun pa w la bebe. M renmen w. Ya, enben ok cheri, di m non, jis kilè n ap rankontre la pou n ka fin planifye lòt bagay yo paske mwen m vrèman enterese. Ya, m gentan prè bebe. Di m kilè n ap jere sa cheri, paske m vrèman m pa ka tann ankò beb. Konsa baby, machin nan prè deja wi, menm chofè a m gentan chache pou ou. Ou konnen m renmen w m pa vle pou w mache a pye. Ki bagay? M panse, lè w te pale a di afè machin nan avè m nan, m panse se blag m t ap fè. Vrèman vre, m vrèman epi, m vrèman bezwen machin nan moman. Kòm ou te di ou t ap fè m kado machin, mwen m te panse manti. Enben, si ke ou ka gentan achte machin nan pou mwen bebe, sa vle di ou renmen m vre. Ou konnen, depi se pou ou, m prè pou m fè tout bagay pou m mete w fre. An pasan, m ap rele yon lòt fwa, nimewo a e pou ou, nimewo sa e pou mwen tou. Lè m vle m ap rele w kounya. Enben dakò cheri, m ap tann apèl ou bebe paske ou konnen nan moman sa w la apèl ou vrèman enpòtan pou mwen bebe. Babay cheri. M voye yon ti bizou pou ou cheri. Je t'aime. Mouah, bisous. Bye. Mezanmi, sa m gentan damou wi. Tèt chaje. Yes! M pral woule machin! Baz la pral devire! Ouloulou! Antouka, m ap swiv! Demwazèl! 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 Demwazèl, kòman ou ye? Mwen anfòm. Wi, m wè w ap pase la, m wè w kouche la. Sa k pase? Di m non. M ta anvi konnen sa k pase, paske a chak fwa m kwaze w, ou toujou nan faz sa yo m kwaze w. Pale avè m non, sa k pase menm? Depi lè ou te wè m nan, mwen pa t ba w, mwen pa t vle kòmsi ba w verite. Kote ou wè m nan, se la mwen fè jounen m, se la tou mwen dòmi. Vrèman? Wi. Chaje. Manman m te pran m, manman m te pote m bay papa m. Papa m te arive mouri, mwen te nan men yon bèlmè. Bèlmè a te pran m, li mete m deyò. Depi lè a, mwen la nan lari a, mwen ap pase mizè. Se la mwen fè jounen m, se la mwen dòmi, nan lari a. Vrèman, nan sitiyasyon sa w te ye? Wi. Anben, mwen pa lakay mwen pou le moman non, men m kay yon matant mwen. Nenpòt fason ke m panse ke ou pa pou te nan lari a pou jodi a, m pral lakay mwen avè w. M pa konn si w ap aksepte a sa m di w la. Wi, mwen ap aksepte paske se nan lari a mwen bezwen sòti. Anben, pa gen pwoblèm non, n ap kontinye fè wout nou ansanm. Wi. Ann rive non. Se gwo erè m fè, m te sipoze al kote sè m nan, ti mesye e vakabon yo ye, m pa t dwe asepte Kervens nan kay la pou m te konnen ki dezòd li fè. Loutchina! Manman! Ale kot sè m nan pou wè si l pati vre paske ti mesye yo gon sans vakabon, Kervens di m li pa la pou m ka konn si se vre. Ok. Oh, se pa li? Li menm wi. Bonswa. Bonswa, kòman w ye? M anfòm, e ou menm? M anfòm gras a Dye. Sa kenbe menm? Anyen. Pa depi lè m te fin jwenn telefòn nan ba ou a, m pa wè w sot pati ankò. M panse w te desann nan. Se lekòl la k konn fè m sòti. Yo pa kite m sòti lakay mwen. Moun lakay mwen pa kite m. Menm mache yo pa kite m mache non, ti sè m yo toujou voye m pa vle m sòti. Tèt chaje. M panse m ta wè w pi souvan. M te ri sou la, sa. Nou t ap pale tou, nou pa t fin pale. M pa konnen jodi a si l ap posib. Vin la, vin fè konvèsasyon an. M pa konnen si w pa prese. Non, Mwen pa prese. Se voye manman m voye m la, epi m kwaze avè l. Nou ka pran tout tan nou prale, lè m al lakay mwen, m al lakay mwen. E voye granmoun nan voye m la. M pa ta vle pou lè w ale pou manman w ba w pwoblèm, pou manman w fache avè w non. E w ap bat mwen non. E w ap bat mwen. Manmi m pa renmen kale m non, men lòt jou yo te kale m la, petèt zanmi m te avè m ki t ap lekòl menm fwa a, manmi m kale m. Apre sa, kiyès ki menaj ou? M pa gen mennaj non, m son nèg, m pa gen chans nan lanmou. A chak moun kwaze sot mwen, yo toujou vin pran sa yo bezwen ale. Akoz sa, mwen toujou nan kriye. M pa konn sa k pase. Sa se sa w di? Wi, sa vre, m pa konnen. Depi jou lè ke ou te rele medam yo te avè m. Depi lè sa m domi la. Depi lè sa a, m gen santiman pou ou. Men ou konnen, mwen se yon moun ki pa tèlman renmen bri, timoun yo ta jwe non. E sa fè m detounen plis. Pou m te ka kwaze ansanm avè w. Poukisa depi premye jou nou te kontre a ou pa t tou avri m sòti montre pou mwen? Mwen di w sa deja, mwen pa tèlman ansanm avèk medam sa yo, se sèlman lè n ap sot lekòl nou ansanm. Bon, lè yo te fin rele m nan, lè m te tounen an, m te chache telefòn nan, y al di manman m konsa m pa t al lekòl. Se kay nèg mwen t ale, yo fè pè a kriye, fè move son, tout bagay nèt pitit. Timoun sa yo tèlman rayi m, m pa tèlman avè yo lakay mwen. Mwen menm, mwen menm tou m gen santiman pou ou. M vrèman renmen w, m vrèman apresye w paske ou vrèman nan sans mwen. Depi premye jou nou fin rankontre a, m p ap ba w manti, ou vrèman envade m nan lespri m, tout sa m ap fè a m ap panse. M pa konnen si ta posib, si m te ka gen w nan lavi m paske m vrèman renmen w, m vrèman apresye w. Ou gen santiman pou mwen, m gen santiman pou ou. N ap jis fè yon relasyon. Mwen menm tou cheri, mwen te vrèman anvi sa. An pasan cheri, m ta renmen gen nimewo telefòn ou, m pa konn si sa ap deranje w. Pa gen pwoblèm non. M ap mete l pou ou.